Bonjou, bon aprèmidi, bonswa. Li pa youn ki lòt ke Asnick Belizaire nan Ti Bondye Show. Pa bliye m toujou di nou, m pa yon pwofèt, m pa yon pè, ni m pa yon pastè, m se yon senp imen ke Bondye kreye e m asepte Bondye kòm sovè pèsonèl mwen. And m ta swete ti videyo sa m pral fè la, m pral fè l pou moun k ap kite Ayiti yo. Nenpòt kote w chwazi ale yo, mwen menm m fè yon eksperyans jodi a e m ta renmen, lide m di m fè yon ti videyo sou li, m ap fè yon ti videyo sou li. Ok. M ap travay yon kote. Kote m ap travay la, kòmsi ke m p ap touche pa lè, m pa bezwen klake, m kòmsi m vrèman konfòtab. E pou byen di w, mwen genyen opòtinite pou m ka gen tout sa m bezwen. Men se pa tout sa m vle, oubyen m vle m gen. Mwen gen kapasite pou m gen tout sa m bezwen. Men pa tout sa m vle mwen genyen. Si w vle konprann, ou ka konprann sa. Yon ti bagay trè senp ou ka konprann sa. Sa se diferans ki gen avèk nesesite e yon bagay ke w vle. E kòmsi sa yo rele liks plis lòt bagay la. M pa vle antre nan tout sa paske m pa vle twò long. So, kounye la, m vrèman konfòtab. So, si se ou menm, si w te nan plas mwen la, ou t ap di konsa ke, a, piti, si w konnen konbyen kòb m ap touche, ou t ap di, nèg sa, pou sa l ap plenyen la, bon, se sa, si ou jwenn sa, ou t ap santi w satisfè. E mwen menm, m pral montre w kòman ke lè w gen Bondye nan kò w, lè w ap sèvi Bondye, lè w kwè nan Bondye, lè w kwè nan siksè, e lè w renmen tèt ou, fò w pa janm kite moun ba w sa ke w pa merite. Fò w toujou ale dèyè sa ke w vle a. Paske valè yon moun se ou ki fè l. Valè w genyen an, se ou menm ki met bay tèt ou l. Pèsòn pa pral ba ou l. Tanke tout, otan ke ou pa aksepte ke w gen valè sa. Ok, m ap travay yon kote, kòmsi ke m pa gen yon bòs, vrèman gen yon bòs sou tèt mwen k ap siveye m toutan, bagay sa yo, paske mwen menm, mwen, se bòs nou ye, ni nou k siveye moun. Men ou toujou chak kote gen yon, bagay kòman m te kapab di sa non? Toujou gen yon lòt moun ki anwo tèt ou. So, nèg ki sou tèt mwen an, m pa kòmsi, misye te dèyè revoke m, te dèyè fè m pèdi travay mwen. Men travay la fò w fè yon bagay pou revoke w. Dayè se Ozetazini m ap viv, yo konnen ke si yo revoke w konsa tanke w pa fè anyen, yo ka, ou ka gen lwa ou kapab aplike epitou ou ka fè plis kòb sou yo, e yo pa vle sa. So, misye toujou ap chache bagay pou l fè m pèdi djòb mwen, bagay sa yo. Lè m vin wè sa, mwen vin mande pou m transfere pou m al travay nan yon lòt boutik, m mèt rele l boutik. Lè m rive, lè m mande pou al travay nan lòt boutik la, yo toujou pafwa yo konn ap, yo vin ap ba w ti pawòl, bagay sa yo, sesi sela. Men, kounye la m vin mande mèt, m vin mande nèg ki sou tèt misye a pou transfè. E 1 an, 2 zan pase, nèg yo pa janm vle ban m transfè, bagay sa yo. Kounye la, kounye a m vin rantre avè, m vin rankontre avè nèg ki bòs bòs mwen an. Nèg ki bòs bòs mwen an, e nèg ki bòs bòs mwen an, li gen 8 boutik konsa. Nou menm nou gen yon sèl sou tèt nou, e se nou 4 manadjè k ap dirije boutik sa. E boutik sa, e nèg ki sou tèt nou an, li genyen 8 boutik konsa l ap dirije. Kounye a, lè m di misye m bezwen transfè, misye di m ok, pa gen pwoblèm, bagay sa yo. Misye pa janm di m anyen. 1 an, 2 zan pase, li pa janm di m anyen. Kounye la, lè m wè sa, e m rive yon kote, m t al nan yon reyinyon, lè m rive nan reyinyon an, misye di m konsa ke, misye jwenn mwen, li di m kòman w ye, bagay sa yo, ou pa bezwen transfè ankò non, pa vre, paske bagay sesi sela, l ap mete pawòl nan bouch mwen. Kounye a, apre sa, misye di, misye wè m pa vrèman ka ba l yon repons, bagay, li di non, m pa vle mete mo nan bouch ou non, men m ta vle konnen èske w pa bezwen transfè. M di ou pa bezwen okipe w pou kounye a, bagay sesi sela, tout bagay, ok. So, e m gentan konn pou ki rezon yo pa vle ban m transfè a. Rezon ki fè yo pa vle ban m transfè a, se paske boutik ke m ladann nan ap byen mache, tout bagay ap mache nòmal. So, e li menm sa se youn nan boutik li pa bezwen bay tèt li pwoblèm pou li. E tankou nèg la, lè w wè nèg yo wo konsa, lè w wè nou wo konsa, gen de pwoblèm nou pa bezwen jere yo. Tankou si nou pa konnen yo, nou pa chache konnen yo. Nou pa janm chache konnen pou ki rezon, paske gen de yon bagay ou konnen w oblije fè yon bagay ladann, se règ travay la. Ou konnen w sipoze di yon bagay. Pa gen moun ap chere moun pou sere pou moun bagay sa yo. Rezon ki fè sa, se pou n kapab pwoteje konpayi a. E se konsa pifò konpayi travay. So, nèg la, li pa, kounye a menm lè m mande yo m vle, yo pa janm mande m pou ki rezon ke m bay la. So, kounye a misye ap met pawòl nan bouch mwen. M di yo pa bezwen fè ti yo bagay sesi sela. Kounye a, 1 an 2 zan pase, m vin rankontre avèk bòs nèg ki gen 8 store. Nèg sa a li menm, se pa store ankò l gen sou tèt li. Se chak moun ki gen 8 boutik, li gen dwa gen nenpòt 10 ou 15 nèg ki gen 8 boutik. So, m pa bezwen rakonte w ankò pou wè kòman valè boutik nèg sa gen sou kont li. So, misye vin mande m, kounye a m di misye menm bagay la. M di misye m bezwen transfè bagay sa yo. Misye, nèg sa yo, pafwa, ou menm k ap travay pa è, depi w wè Manadjè w ap fè yon reyinyon, ou mèt konnen se de ou y ap pale. E menm pou mwen tou, depi w wè bòs ou ap pale avèk lòt gran bòs, ou mèt konnen se de manadjè w la y ap pale. Se konsa bagay la travay. So mwen menm ki misye vin mande m kijan m ye, bagay sa yo, se règ li, se travay li sipoze fè. La m di misye m bezwen transfè. Kounye a misye di m, kounye a m ap pale avè l, misye di ok, m di l m te di bòs mwen an sa deja, e m te di bòs mwen an still non anyen pa janm fèt. So misye li menm li oblije fè yon bagay paske sa yo kwè ladan l ke si w mande yon bagay se paske w gen yon bagay ki fè w pa alèz. E m menm di yo ke m pa vle bay plis detay de rezon ki fè ke m bezwen mande transfè a. Si yo te vle konnen, yo te gen dwa mande m, yo te gen dwa di m konsa ke pou ki rezon ke w vle transfere. So, sa pa t tèlman enpòtan pou yo pa janm mande m. So, kounye a m arive, e y ap ban m transfè a. Jiska mentnan, se kounye a m resi pral jwenn transfè a. M gen rete yon ou 2 mwa pou m soti nan boutik sa. So, se kounye la, nèg ki sou tèt mwen an, bòs mwen an, sa m ap travay ansanm avè l la, sa k gen nou gen yon sèl store pou nou jere a, kounye la misye wè m te enpòtan pou li. Se kounye la li vle, l ap fè tout sa l kapab pou l kenbe m. Oubyen se pa pou kenbe m non, kòm m deja prale, pou l wè ke si m a tounen vin travay ansanm avè l, paske l konnen ke kisa m te ye, kisa m te ye pou li. Men se lè m prale a, se lè sa l vle montre m ke m te enpòtan konsa. E pou mwen menm, m wè sa deja twò ta. So, kounye a, talè la, misye vin travay, se mwen avè l ki t ap travay. Misye fè m konprann ke, li fè m konprann ke m ap renmen review m, m ap renmen review m, bon, m pa vrèman konnen mo, kòman m te ka di l an kreyòl pou w te ka plis konprann. Review m, kòmsi ke m ap renmen kanè report kat l ap ban mwen an pou ane a. E tout travay, pifò travay fè l. E ou toujou jwenn gen yon report kat, menm lè gen, menm lè w ap pontche, e se lè w ap vann, yo ta sipoze ba w yon report kat chak 3 mwa, chak 6 mwa, chak 1 an. Men travay mwen fè chak 1 an. Kounye a misye di m l ap renmen report kat m ap mennen an. Kounye a misye di m m ap sezi bagay sa yo. Li ban m bon, bon grade, m ap fè yon bon ti kòb ane sa. Bagay sa yo. Rezon ki fè l di m ap fè yon bon ti kòb la. M di, ya, m konnen ke nou pa peye m ase. L di, ya, m konnen ke w pa touche byen tou. Pito misye te di m pa di m sa. Misye di m li konnen ke m pa touche byen. Men ane sa, dèske se ane sa m prale a, li deside fè m kontan. Li se lè sa l vle ban m yon bon kanè, yon bon report kat pou m ka fè. Se depan de sa w fè a, se lè sa yo ba w report kat ou, se lè sa yo ogmante lajan w. Se konsa yo ogmante lajan w. Kounye a, ou tande sa nèg la fè m konprann, se lè m prale a, se lè sa l wè ke m kalifye pou yon bon report kat. E se yon nèg m gen nenpòt 5, 6 an m ap travay ansanm avè l. Pito misye pa t janm di m sa, pito misye te kite m ale, li pa t janm di m sa non. E pito m montre nèg la m kontan. Se sa m ap di nou, fòk nou li. Lè w li gen sekrè nan li, lè w li gen de bagay moun ou p ap janm asepte nan men moun, m di l mèsi. Men m pa kache di w apre sa misye di m nan. Kòmsi ke sa m konnen an, misye montre m ke se laverite li ye vre. M konnen ke yo pa peye m byen. Men l fè m konnen ke se laverite. Paske m ap travay nan yon travay. Paske yo jije w anpil, se moun nwa m ye, w ap travay nan, m p ap travay a moun nwa, se a moun blan m ap travay, se pou moun blan m ap travay. Anpil fwa m ap toujou di nou pa kite ke, pa kite diskriminasyon fè nou pa jwenn siksè nou nan lavi, pa kite sa ditou. Se pa bon, pa kite moun an jeneral kite nou pa fè siksè nou. Paske ou wè, ou wè tout sa w bezwen, se ou k pou al chèche l. Pa pèsonn pa plonje l ba ou. Pèsonn pa plonje l ba ou. Pèsonn pa plonje l ba ou, se ou k pou al chèche l. Imajine w si m pa t konnen ki valè, ki sa m vo, e whatever sa l pral ban mwen an, m pa t ap janm jwenn li. E misye pa t ap janm wè nesesite m si ke m te rete, vle toujou rete, vle rete anba l la. Ebyen se siksè sa k genyen lè w li, e moun, ou deja konnen kisa pou w ekspekte. Ou ka li moun pi byen. E ou konn kòman pou w reponn moun pi byen, ou konn ki repons pou w bay, ou konn ki repons pou w pa bay. Ok? Se zafè sa gen anpil. Pandan se tan, m vle touche yon pwen tou. Lè n te esklav, ou konnen te gen yon sèl liv mèt ou te asepte w te li, si w te konn li. Non sèlman yo pa t vle w konn li non. Yo pa t vle w aprann li, men si w te rive ou te konn li, ou te fason fason pou w te konn li, se yon sèl liv yo te asepte w li. Ou konn ki liv li te ye? Se Bib la. Se sèl Bib la, depi w gen yon moun ki mèt ou a, lè w te gen esklav, se sèl Bib yo te asepte w li. Rezon ki fè sa, se paske Bib la pale de byen, se yon Bib de Jezi, se sa ke yo vle aprann ou. Sa vle di, e w ap wè menm gen yon menm kote nan Bib la ki di, pa rann mal pou mal. Se sa yo te vle ou konprann. Yo vle ou kòmsi ke pou w saj, menm lè yo y ap bat ou menm, yo ka bat ou, y ap maltrete w, fè sa vle, pandan se tan ou menm an retou pou pa fè yo anyen. Se sa ke yo te vle w klè, yo te vle w kwè. Se sa k fè sa ke menm, se sa ke yo te vle w li. Apre sa, ou ta mande Bondye, ou ta jwenn ou avè yon liv w ap li, ou tou mouri, pitit gason m. Enben, kòman fè ke kounye a la ou gen kapasite, yon moun pa bezwen di, pa bezwen di w li non. Ou konn li, pandan se tan ou gen liv, e nan pozisyon w, ou possess liv, ou gen liv, ou pa menm vle li yo. Se nan liv wi konesans ye. Se li moun, sa moun fè pou ou jwenn, pou w gen konesans, pou w panse menm jan avè yo. Se la gen konesans wi. Sa w wè y ap mete sou Facebook la, ou p ap janm wè yo mete yon grenn bouk liv gratis ti cheri sou Facebook non. Ou gen dwa jwenn youn whatever sesi sela, oubyen ou jwenn youn nan yon pwomosyon. Aprè sa, se ladan yo siksè yo ye, ti gason m. Si w bezwen siksè, se la pou w ale. Bon, wè mwen menm, youn nan pi regrè m genyen, si m gen yon bagay pou m te repwoche, m p ap di manman m, papa m, se paske l pa t pran edikasyon m oserye ase lè m te vin antre isi. Paske m ap sonje yon lè ke m al, premye fwa m al fil tax mwen, m te gen dwa gen 18, 19 an, e kote papa m mennen m al fè tax la, e m bay misye yon paycheck ki te gen 18, 20 mil dola ladan l. Misye gade, misye di, oh, nèg sa, timoun sa, epi tou gentan ap fè tout kòb sa, ah, men nou gen pou fè anpil lajan nan lavi w. Lè m gade nèg la, m di, kot sa k tout kòb la? M di, apa misye ap pase m nan betiz, 18, 20 mil dola. Sa se nan 2004 oubyen 2005. Nan kè m se sa m di l, m pa di l sa a wot vwa, e konsa m di l. M di se sa k misye ap di m ki anpil kòb la. Kounye a la, se kounye a m ap reyalize, m ap di konsa ke, ou wè sa misye te di m nan, si m te gen yon papa ki te, papa m ta avè m, li te dwa di m, m pa ka lè sa m te nan high school, mwen lekòl, m ap fè tout kòb sa. Pou misye li menm li gentan wè ke kòb m ap fè a, sa pa kòb timoun. Dayè m fèk vin isi, lè sa m vin isi an 2003. Sa vle di 2 zan aprè m gentan ap fè 18, 20 mil dola. Pandansetan nan McDonald's m t ap travay, m ap fè tout kòb sa. Sa vle di pandansetan m nan high school. Ou konn sa k klike kounye la? E sa rezon sa ki fè ke menm sa m te konn ba la. E pa kounye a m panse a sa non, m te konn panse a sa deja. Men, ou timoun, ou lekòl w ap fè 18, 20 mil dola. Sa vle di ke se ou k ap travay pou bay tèt ou yon bagay. E pandansetan, ou toujou kay papa w, w ap travay di, ou pa bezwen kòb sa. Ou p ap gen tan pou etidye. Nan McDonald's ankò. McDonald's ki nan ki lè sa? Se 6, 5, 6, 7 dola. 5, 6 dola, 7 dola. M pa konnen, m pa fin trè byen memorize ki sa l te ye vre. Se nan kòb sa l te ye, li pa t plis ke 8 dola. Nan 2004 oubyen 2005, nan whatever ane l te ye a. Alò, yon bon papa ki konnen ke l te sousye de edikasyon pitit li, li konnen kisa timoun sa te kapab bay, li pa t ap kite m al travay tout travay tout lè sa yo. Ebyen, sa fè sa ou kapab wè ke nou menm Ayisyen, nou pa janm fè yon pwogrè depase paske nou pa kwè nan edikasyon, nou pa kwè anpil fwa, e nou plis ap kouri dèyè lajan, n ap kouri dèyè lajan e move fason. Epi tou ou gen pou wè papa sa, m pa pale w de papa nan dirèkteman non, l ap pretann pou m vin jere l, pou m vin okipe l. Pa vre nou toujou di konsa ke bourik fè pitit se pou do l poze. Men se yon slogan k ap ravaje nou. Ravaje nou. Ou pa ka fè pitit se pou do w poze. Imajine w, gen yon bagay ou pa mete nan mwen, ou pa mete nan mwen, m p ap janm gen l pou m ba ou non. Si se 10 dola ou ta fè ou menm ou ban m kapasite pou m fè 10 ou 15 dola. 15 dola, sa 15 dola kapab fè? 15 dola ban m ap senpleman ban mwen yon bagay pou m take care fanmi m epi tou lè m gen pou m ba w yon moso, ou pa ka vin ban m, pa mwen menm non, pa gen yon timoun ki t ap gen lajan pou l t ap gen lajan pou l pa ta renmen pataje l a fanmi l non oubyen a pitit li non. Pa gen, m pa panse gen yon moun non. Ta gen yon nonb de kòb ou ta gen, e mwen m pa kache di w papa m, manman m, papa m yo redi di pou mwen, yo fè anpil, yo fè anpil pou mwen. E pa mal m ap pale yo non, men petèt se te edikasyon pa yo, men si yo te fokis, mwen menm m panse ke si paran m te fokis plis toujou, papa m te plis fokis sou edikasyon, te voye m lekòl plis, e pa fini lekòl ki fè ke ki di w edike, ki fè ke w, e pa fini lekòl, frè pa m. E gen de bagay m ap di w la, ou pa aprann li nan lekòl. Ou pa aprann yo lekòl. Se Bondye ki mete yo nan tèt ou avèk si w gen, si w gen lespri a, si w ap kapab konprann yo. Ok? So, istwa a m fin rakonte w la la, kisa ke m vle w, ki pwen ke m vle w tire ansanm ladan l? Men ki pwen m vle w tire ansanm ladan l? Ou menm k ap soti, k ap kite Ayiti pou w ale nan nenpòt peyi ou prale a, pou ki rezon? Poze tèt ou kesyon de sa. Ou wè Ayiti, se yon peyi a nenpòt ki peyi ou bezwen ale a. Aprè m te fè yon videyo, m te mande nou, ou konn a kisa yo fè, yo fè glas oubyen miwa, oubyen nenpòt vè w ap gade a. Anpil nan nou, nou bwè byè, vè yo mete byè yo, e byè angle, e, kòman yo rele bagay sa yo, m pa sonje non yo. Glas sa yo, miwa, whatever, vit machin, depi bagay la se an vit li fèt, whatever jan ou vle rele l la, se menm pwosès la, se menm bagay la. Sa vle di yo gen dwa mete yon lòt engredyan ladan l ki fè l chanje koulè oubyen jan yo vle l la. Ki fè l pi solid, mwens solid, whatever. Oubyen kantite yo mete a. Ou konn a kisa yo fè l? A pousyè tè, baz. Sa tè wi yo fè glas. Yo fè boutèy. Pandansetan, imajine w nou tout n ap mache sou tè la. E ou wè sa fè sa ou wè, lè w achte yon byè, boutèy la prèske vo plis ke byè w achte anndan l lan wi. Paske yo deja konnen kisa l vo pou fè yon boutèy. Kote li fasil pou fè vye byè k anndan l lan, li koute plis pou yo fè yon grenn boutèy. E osi senp ke sa. Ban m tounen sou ou menm ka ki vle kite Ayiti. Pou ki rezon w ap kite Ayiti? M tande gen, ou ka kite Ayiti si w vle. Kite Ayiti, men fò w gentan konn pou ki rezon w ap kite Ayiti a. Fò gen yon rezon. Ou pa ka kite Ayiti pou mizè senpleman. Kote w prale a? Sa k di w p ap pase mizè? Ou w ap jwenn mizè. Baz, mizè se tout kote li egziste. Mwen menm si m ta pran rakonte w mizè m ap pase la menn. Tout sa nèg yo pa bezwen la, nèg blan yo pa bezwen la. Pou m kapab bay, mete pitit mwen, pou m kapab bay pitit mwen yon edikasyon ki yon ti jan pi nòmal. Se yon m oblije asepte, frè pa m. E pa kontan m kontan non. Mesye, mesye. M gentan konnen. Wè moun ap fè yon kòb, panse ke se pa kontan m kontan non. Se mwen k pou di w, mwen, mwen espere ke opòtinite peyi sa ban mwen an, se te Ayiti ki te ban mwen l. Se sa avoye m di bòs mwen. Gen de pafwa m voye mesaj ba li, paske se yon kaka kleren yo ye. Nèg la pa konn anyen, se kleren yo y ap bwè, yo menm yo pa, gen anpil nan yo y ap pale w, y ap di w edike tèt yo, yo pa menm konn pou ki rezon. Gen pouvwa sa yo pa vle ba ou. Konprann sa m vle di w la? Se sa nèg yo pa bezwen pou mwen menm pou m ka kenbe djòb sa. Se sa ke nèg yo pa bezwen an, m asepte nan men yo pou m kapab jwenn djòb sa. Avoye m al lakay mwen, m rive, madanm mwen rele m. M pa t gen telefòn mwen nan men m, le pli souvan telefòn mwen se nan ofis la l ye. Nan ofis boutik la, lè m al travay, kounye a li di m Wid tonbe e pitit mwen an tonbe kriye poutèt l ap di l bezwen papa l san rezon. Lè sa m al, gen lè pafwa m al travay dizè pou dizè. Dizè pou dizè, dizè pou onzè, ou konprann, trèzè de tan. E li pa wè m, li sot lekòl, li pa wè m, li tonbe kriye, kounye a madanm mwen te rele m poutèt sa. Lè m rive menn, lè madanm mwen di m sa, menn, m pa kache di w, mwen k pou di w kòman m santi m. Kòman m santi m. E nèg sa w ap travay avè l yo a, se sèl sa yo bezwen. Yo vle vin travay de nevè pou senkè. Nevè pou senkè epi tou y al lakay yo. Se sa ke blan an vle. Ki nan kapasite ke m ye an. Sa vle di pou l gen tan pou pitit li, li gen tan pou madanm li, pou l ka bay, ou konprann, li ka jwenn manje, manje dine ansanm avè yo, pou l ka bay. Se sa yo panse. Men mwen menm, tout sa yo ban mwen, m oblije reziye m paske m konn kote m soti. Se pa paske m pa konn sa m vle non, m konn kote m soti, m konn sa m ap chèche. Soufrans ke m ap soufri jodi a, e pa mwen k pral jwi l non. Se pou pitit mwen wi. Se pou pitit mwen pa pase mizè ke m sot pase a la wi. Chenn sa a mwen vle, se chenn mizè a mwen vle kase l. Mwen menm pito m soufri, pitit mwen pa soufri, pa al pran soufrans sa. Men ou kapab imajine w lè m pa pran, nenpòt sa yo di sou mwen, yo gade po w, yo gade sou po w, menm lè ke mwen, ou gen dwa gen yon ti chans ou edike, ou pa frekan, ou konn kòman pou w jwenn sa w bezwen an. Sa ka y ap kite w, ou ka jwenn yon ti sa w bezwen an. Men sa pa vle di ou sipoze asepte avèk sa yo ba ou a. Fò w toujou chache, fò w toujou chache, espesyalman si w nan nèg ou ki kwè nan Bondye. Ou kwè nan Bondye, ou sipoze chache, ou sipoze mete deyò tout kapasite ou kenbe ou menm nan. Dayè mwen m kwè nan Bondye, sa fè sa ou wè mwen menm m kapab rive nan pozisyon mwen rive a, yo pa ka kenbe m, pwisans Bondye ansanm avè m. Yo pa ka kenbe m. Gen de nèg m konn al lekòl ansanm avè yo, ou gen pou wè, bon, e pa pou di w m ap pale w mal, mwen m ap di w siksè ke m, gen yon siksè ke w genyen, si w pa gen Bondye w p ap ka fè l, se avèk Bondye w fè siksè. Ann tounen sou sa m t ap di w la baz. Fòk gen yon ide, fòk gen yon vrè bi, yon rezon ki pou fè w kite Ayiti. Pase mizè p ap fini non frè pa m. Se pa peyi kote w ye a ki fè mizè fini pou ou non frè pa m. Se sa fè sa w ap wè anpil k al Chili chwazi pou yo retounen. Yo pa gen yon baz. M ap toujou ka pale w de baz. Nou pa gen yon baz, nou pa gen yon bagay ke n ap chache vre. N ap kouri dèyè lajan move fason. Ou ka al Chili frè pa m. Men kòman ou pral Chili a? Pou ki rezon ou pral Chili a? Pou kisa w ap kite Chili, ou pral Chili a frè pa m? Ki rezilta w ap chache? Ou se yon nèg ou tou parese, ou rive Ayiti, Ayiti gen tè, li gen syèl, li gen dlo, li gen tout bagay. Sa ke w pral fè Chili a? Kwè m si w vle, menm lè depi w gen Bondye nan kè w, menm lè pa t genyen l frè m, gen yon jan w panse, Bondye ap voye l sou chimen w wi frè pa m. Ou pa bezwen kite vann tout sa w genyen, vann machin. M tande nèg gen nèg ki gen machin, nèg la vann machin li. Nèg la vann machin li wi. Pou l al Chili, pou l al travay di, pou l al travay nan kann. Ou se bòs wi frè pa m. Ou se yon ti Bondye, ou gen pouvwa wi mesye. Nou tèlman pa kwè nan tèt nou. Nou pa kwè nan tèt nou. Gen dwa ap di konsa ke se paske m pa konn, m pa nan mizè a, m pa konn sa n ap chache. Frè m, m konnen m te ladan l tou wi. Se a laj de 16, 17 an m kite Ayiti wi. Gen de jou m konn leve menm manje m pa jwenn manje m manje non frè pa m. Gen de bagay m pap janm kapab di w si Bondye ke ban m opòtinite pou m ekri yon liv w ap jwenn li ladan l paske se yon legacy m pa vin la pou m wè ke wè rezon ki fè m fè videyo sa yo se aprè m vin panse ke Non sèlman m wè ke sa m ap fè a, siksè ke m fè siksè nan yon sans ke m ap bay pitit mwen yon demen miyò. M fè sakrifis la pou pitit mwen. Mwen menm tou, m ta renmen, ou menm tou m ta renmen w fè menm sakrifis la. Fè l pou pitit ou. Se pa paske ou satisfè. Sispann bwè kleren. Fè yon lòt bagay. Mye pou n ka kase chenn mizè a. Se mizè m vle sispann. Se pa anyen ankò. Men kòman m pral sispann mizè si m konnen yon bagay epi tou m kenbe l pou kont pa m? Sa fè sa. M mande tout moun ke m pa konnen, menm madanm mwen piga al gade videyo m fè yo, m pa dèyè chanje ide madanm mwen. Se yon moun m pa konnen. Dayè gen de bagay m ap di tou, gen de moun ki ta di se paske m konnen l ki fè m di l la, m pa gen anyen an kont ou, m pa gen okenn anyen kont ke moun m konnen. Sa fè sa m chwazi, m ta vle, si m konnen yon moun, m ta plis prefere w pa gade videyo m. Mesaj sa yo se pou moun ke m pa konnen yo ye. Paske gen anpil bagay m ap di, se anpil laverite m ap bay. Se istwa pa m m ap bay, m ap rakonte w. Paske m soti ba baz. M pa bezwen vin ba w manti. M soti ba. E mwen menm m ta vle w aprann de mwen. Ti siksè m fè a, at least ou aprann de mwen, ou kapab fè l. Dayè sa anpil moun, e sa m di w, ou menm si w gen yon pouvwa pa w, ou gen yon bagay, ou gen yon talan Bondye ba w, ou ta vle pataje l, pataje l. Piga w panse ke, pa ret panse ke ou pa gen kapasite, ou pa gen sesi sela. Pandansetan w ap fè l la, w ap aprann. W ap aprann. Franchman w ap aprann. Sa w kapab pataje avèk pèp la ki pozitif nan yon sans pozitif, pataje l. Le pli souvan nou plis prè pou n bay move bagay yo tanke pou n eseye bay yon bon bagay. Rezon ki fè sa, move bagay la toujou pran yon kadè l fasil. Bon, lè m ap gade videyo m fè la yo, gen de pafwa m wè gen 70 moun gade l apre 2, 3 semèn, e se yon bagay pozitif m ap pale. Men m pa kache di w se yon bagay negatif m t ap pale, li t ap pran plis, m pa t ap bezwen tout, m pa t ap bezwen tout tan sa pou 70 moun gade l. Pase mwen m santi ke pa gen ase de moun, pase se yon bagay pozitif m ap fè a, pa gen ase de moun ki gade l. Men se yon bagay m dakò avè l e m p ap janm dekouraje. Ou wè sa m ap fè la a, si m te al mete l nan yon CD, si se yon nonm m te chwazi vin yon atis menm jan avèk, m ta kapab di w Gazzman oubyen Aly Larivière, CD espire. CD espire. Ou konn sa k pa janm espire? Pawòl. Kwè m si w vle. Sa e pa yon nan liv m aprann li non. Pawòl pa janm espire. Pawòl toujou ale. E li te mèt se pa ou menm jenerasyon sa oubyen yon lòt moun gen pou l wè videyo sa, l ap aprann yon bagay de li. E m kwè nan sa. E sa fè sa ou wè m asepte mete, m pa yon moun piblik, m asepte mete tèt mwen piblik pou rezon sa. Dayè, m pa kè, si w panse ou menm ou pral jije de erè m fè, w ap tou, se sa, li pa pou ou. Gen pou wè se sa rezon sa ka fè ou pa menm pataje l. Men mèt moun videyo sa pou li a, l ap jwenn li kanmenm. Ou konn sa fè m, gen youn nan, e m a gentan vin sou sa. Men moun ti videyo sa pou li a, l ap jwenn li kanmenm. E l ap tande l, l ap koute l, l ap fè siksè ansanm avè l. Sa m te vle di w, se ke ou ka kite Ayiti, kann pou ki rezon, gon bi, pa al vann tout sa w genyen, panse ke ou pral vin pi rich, frè pa m, e pa konsa l bagay. Fè l, itilize panse w, fò w gon bi. Si w panse se pou w al travay nan kann w al bagay, w al bagay, se sèl sa w ap kapab bay tèt ou, sèl nan kann w ap ka rive. W ap kite Ayiti, w ap depanse nenpòt 10 oubyen 5, 10 mil dola ameriken pou al travay nan kann. Pandan se tan ke si w te itilize panse w, ou te chache pou konnen konbyen nèg ki gen lajan panse, 10, 8, 5, 10 mil dola sa w te ka itilize l Ayiti, w t ap toujou gen l e w pa t ap travay avè moun. Ba se pa sa w gen an non menn, se jan w panse a, e menm jan m ap di w, se pa kòb ou fè a non, se kòb ou sere a frè pa m. Se pa kòb ou fè, se kòb ou sere a, se kòb ou ki rete nan men w lan. Tankou m te gen yon patnè m ki nan travay ansanm avè m, m ap pale avè l, e bon, se mwen ki chèf nèg la, of course, m fè plis lajan pase l. M di misye konsa ke ou konnen ou gen plis lajan pase m wi. Misye ri m, li di, kòman sa? Li di kòman sa? M di, defè zòrèy ou ki chay ou. Mwen menm, m gen 2 timoun, m gen yon madanm pou m okipe. Bil kay pou m peye, bil machin peye, m gen yon bèl bagay pou m peye. So, ou menm si w gen lespri ase, tout kòb ou ka sere l. Ou pa bezwen depanse kòb ou. Yon sèl tèt ou gen. Oubyen m kwè l gen yon timoun tou, avèk yon timoun, still. Menm lè w ta fè, menm lè m ta fè mwens kòb pase w, ou ka gen plis kòb pase m. Si w sere l, si w konn kòman pou w jere kòb ou. E pa kòb ou fè a, se sa w sere a, se jan w jere kòb ou fè a. E menm jan an tou, m toujou pa ka konprann kòman yon fanm, ou bezwen gason, se gason ki dèyè gason ki gen pi bèl machin nan w ap kouri, oubyen dèyè pi bo gason. Nèg sa yo pa sou travay di non baz. Se sa w ap wè nan anpil nan nou, menm timoun nou, timoun nou nou pa ka bay manje. Nèg la fin ba nou yon bon timoun la, epi l vire do l ale. Se chwa w fè yo. Ou pa ka kouri dèyè nèg ki pou bèl machin, pou bo gason. Se pitit l ap ba w wi, se rezilta sa wi. Rezilta sa se pitit, rezilta l se pitit, rezilta bo gason se pitit. W ap pran yon gason, ou wè ki k ap kouri yon ti bobota, ki gen yon bon panse nan tèt li, gen yon kote l bezwen ale, ki gen yon avni. Ou konprann, w ap met tèt ou ansanm avè l pou kreye yon fwaye. Men sa w kouri dèyè nèg k ap pral, se spò chak jou. Nèg la se djip, e spò, se fè l ap woule men. Se sa, se l ap gen kapasite senpleman pou l ba w yon bon sware. Kisa ankò? Nèg la pa gen yon dola nan pòch li non frè pa m. Mesye, medam, mete, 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 mete lespri nan tèt nou tande, paske m wè jounen jodi nou vin plis egare. Mete lespri nan tèt nou paske yon nèg k ap bat fè, k ap kouri bèl machin, si nèg sa pa al lekòl, li pa gen lajan. Dayè nèg k al lekòl k ap kouri bèl machin nan, m ta kapab di w tankou mwen menm, m pa t ap, m p ap janm panse al pran yon lòt fanm mete sou tèt m kit m te marye. Lè m konnen m fin marye, m p ap janm pran yon lòt fanm vin mete sou kont mwen. Paske mwen wè m ale andeyò de sela, m wè pi lwen ke sa. M pa bezwen lòt fanm kounye la, m pa bezwen lòt fanm vin nan tèt mwen pou m okipe. M p ap fè l. Sa vle di sa m di w, nèg ki edike a gen edikasyon an, li pa pral de yon lòt fanm met sou kont li. Paske se yon pwoblèm ou ye, se yon bil li ye. Dayè, m pa bezwen di w mwen menm deja gen Jezi nan mwen menm, m vle kite yon bon egzanp, m pa ta vle di w, m pa ka kwè se sa m ta vin dèyè. Non monchè. Li pa fè sans. M pa t ap janm pran sa. Pran yon patnè ou wè ki gen kapasite, ou wè l konprann, ou renmen ide l, ou wè li menm li gen menm ide ansanm avè w, menm lè l avè yon bobota jodi a, ou menm ou wè l ke l ap gen yon bèl machin demen. Epi tou, mache avè l. Se sa, se sa k bay siksè. Eksepte soufri ansanm avè l, te mèt se yon dichwachè, nenpòt sa l te ye a, l te mèt ap travay nan tè Ozetazini, kenbe men ansanm avè l. Pa kite l ale pou nèg k ap fè. Ou wè nèg ki gen bèl machin k ap fè spò a baz, se kon l fin bon pitit li pa konnen w. Anyway, m p ap di plis sou sa deja. Ankò. An gwo, mwen menm, m di Bondye mèsi dèske m pran yon pozisyon pou m sèvi l e pou m met konesans nan tèt mwen. M ap pase mizè pou pitit mwen, pase mizè m ap pase la yo, m pa ta renmen pitit mwen pase l. Dayè m te wè rèv mwen. Bon, m konnen ke tout sa m di la, m konn konsekans yo. M konn konsekans yo. Rèv mwen se te pou m te pou yon pi bon papa ke papa m. E se sa l toujou ye. Depi lè m t ap leve, paske m pa t renmen jan m te leve a. Le pi souvan nou panse ke se bay mete manje nan plat pou timoun ki vle di ke nou bay timoun edikasyon, nou bay mete manje nan plat li, voye l lekòl. Gen plis lòt bagay ou li bezwen. Timoun sa se sou ou l ap gade. L ap gade, li bezwen prezans ou. Anpil fwa nan nou, nou gen timoun, nou vin fè timoun yo e n ap fè de djòb, nou pa menm gen tan. Nou pa menm gen tan pou yo. Youn nan bagay yon timoun, sèl sa l konnen se tan l bezwen w ba li. Li pa bezwen konnen anyen ankò. Tan l. Ba l tan l, se sa k pi enpòtan pou li. Grenn manje, lekòl, ba l tan w. Ou wè si w bezwen timoun ou fè siksè, ba l tan w. Pale avè l, kominike ansanm avè l, jwe avè l. Jwe avè l. Toujou di l ou renmen l, di bagay pozitif devan l, li liv pou li, mete l nan kabann li, mete prensip nan lavi l depi tou piti. Lè pye bwa a vin twò wo baz, ou p ap ka dwat li non. Se kounya pou w fè l. Depi kounya. Ou wè si w ap fè de djòb, priye Bondye, pou kenbe yon sèl djòb. Epi tou m pa ka konprann. Kòman yon gason, w ap fè de djòb. Mwen m te konn fè de djòb tou, e pa pou di w e mal m ap pale w non. W ap fè de djòb pandan se tan de djòb sa yo se 20 èdtan chak jou yo ba w. Epi tou w ap kouri machin, w ap pran tikè, w ap bay sesi sela. Frè pa m, se yon bagay ou manke. Al chache konnen sa w manke a pou ou kapab kenbe yon sèl djòb, y ap ba w 40 èdtan ladan l. Ou konn poukisa lè w al travay, ou konn pou ki rezon yo peye w? Yo pa peye w paske w travay di non. Ou pa wè moun ki gen plis lespri a se li menm ki toujou touche plis kòb? Bon, ou pa ou gen dwa e plis lespri li ye. Moun ki gen plis te, e ki gen plis talan, ki gen, bon, e pa talan, talan pa vle di lespri. Se de bagay diferan m ta vle di. Talan se yon bagay ou gen, ou itilize l pou viv de li menm. Lespri se yon bagay ke nenpòt moun ka, tout moun gen lespri, ou senpleman chwazi pa itilize lespri w. Al lekòl, li. Si w vin, w ap gen de djòb w ap fè 20 èdtan, 20 èdtan, li pa vo l. Ou pa, yo pa peye w nan travay paske w travay di. Yo peye w nan travay paske w gen konesans. Ou konn sa w ap fè, ou gen konesans. Se pou sa yo peye w. Yo pa peye w paske ou travay di, ou gen kouraj pou travay non frè pa m. Enben al mete edikasyon sou ou. Gon bagay ou pa genyen. Sa w pa genyen an fè yo wè l. Ou wè avan mwen menm m te rive kote m ye a, m te vin youn nan dirijan yo. E m tèlman te kwè ke nan fè bon bagay. Se sa k fè m rive la. E pa ban mwen yo te ban mwen l. Gade m, yon ti nèg tou lèd. Menm lè mwen m konnen m bo gason, bon men mwen pa di yon ti nèg tou lèd. Ou konn sa k fè yo te ban mwen l, se paske pwisans ke m, sa m panse a nan Bondye m kwè a, li te twòp pou yo. Yo pa t ka kenbe do m ankò. Yo pa ka kenbe do m, yo oblije. Se yo menm menm ki te vin di m ke wi m ka vin youn nan dirijan yo wi. E pa mwen ki te mande yo, m di ya, an ou wè sa nan mwen. Se paske ou fè, ou pa bezwen konn, ou fè byen toutan ke w kapab. Se pa paske ou ka jwenn yon bagay de li menm. Se nan sa m toujou kwè. E sa k fè sa m ap fè ti videyo sa yo la. Se youn nan rezon ki fè m ap fè l. Paske ou gen yon ti Bondye nan ou, ou pa itilize l, frè pa m. Sa, gen anpil moun ki pa aksepte avè non m bay show a, m rele l Ti Bondye, men epi w ka konprann ou se yon ti Bondye. Gon, mwen m vle w mete diferans sa ant ou menm avè Ti Bondye. Mesye, gen siksè nan li, ou kapab fè, m pa bezwen konnen ki koulè po w, nan ki lang ou pale, gen siksè. Men, se ou ki pou al chache l, li p ap vin jwenn ou. Ti siksè ke m fè a, mwen menm se mwen k al chache l, li vin jwenn mwen. Kite Ayiti al nan yon lòt peyi pa vle di mizè fini pou sa frè pa m. Al pase mizè, al fè moun denigre nou, fè nou pase mizè, fè pa vle wè nou menn, pou 100 rezon. W ap mouri nan bagay, li pa vo l. Lè w ap pase mizè pi rèd wi menn. Mete edikasyon nan tèt ou. Li, oubyen, wè, ou gen dwa pa menm konn li menm. Men sa k fè m ap di w pa bezwen konn li a. Kòman w al imajine yon moun ki pa al lekòl, ki pa konn li, li konn kòman pou l konte lajan? M kwè Zenglen te fè yon mizik sou sa. Kòman l fè fè l? Ou gen tout kapasite yo nan ou menm, se ou k pou chache l, mete l deyò, devlope l. Tout moun gen talan. Men se pa tout moun ki edike. Nou chwazi pa itilize l, frè pa m. Bondye se sèl bagay Bondye fè l fè n yon liy dwat wi, se sèl imen wi. Li ba nou menm kapasite a wi. Menm lè ke w te diferan, w te gen yon move pye, w te pa t gen yon, li ba w menm kapasite a, sa pral depann de ou menm. E sa fè sa ou kapab konprann ke kisa k fè yon moun ki pa sèvi Bondye chaje a lajan, yon moun ki sèvi Bondye pa gen yon grenn lajan wi. Sa pa vle di w pa sipoze gen lajan non. Sa pa vle di w pa gen sipoze gen lajan. Nou mal konprann yo mesye. Epi tou pandan se tan tou, nou gen yon pakèt bann moun, nou kite yon pakèt bann moun ki pa gen, ou pi wo pase yo, ou pi gwo pase yo, ap mete vye grimas nan brenn ou. Tankou legliz, yon pakèt bann nèg, y ap benyen nan panche, nan peche. Pandan se tan se moun sa w ap kite preche w, se sa l fè a, se li menm ki yon modèl pou ou, se sa l fè ou pral fè. Ou pa ka fè pwogrè. Ki pwogrè li menm li fè? Gade pou wè. On vye bobotal pou li posede. Paske gen de mizè w ap fè. Bondye p ap janm, gen de bagay malfektè w ap fè. Bondye p ap janm ba w opòtinite pou w vin pi wo pase sa non. Paske w ap fè twòp moun mal. W ap fè twòp moun mal. Imajine w konnen moun nan, bon m pa janm ko wè yon gon legliz ki pa ki di, e kiyès moun ki pa ka peye bil li lane sa a, oubyen e mwa sa a, vin pran kòb nan kòb ou te konn ap bay la. Ou pa janm jwenn anyen ladann non. M ka konprann. Tankou, pa egzanp, pou isi m ka konprann ke gen bil pou peye, m ka konprann pafwa sa pral depann de moun. Men nou pa gen tèt ansanm. Poukisa nou gen yon pakèt bann ti legliz la, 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 la. M ka konprann si w pa gen ase pou fè pou moun. E legliz Ayiti yo, nèg Miskaden, sa bay, voye 200, 300. Pandan se tan, m pa menm kwè yo fè sa pafwa. Konbyen nan nou la ki pa gen manje? Tout fidèl yo m ap ba nou manje pou yon mwa oubyen 2 mwa, Bondye di m. Pou ki rezon Bondye pa janm sèvi avè yo konsa pou nou menm? Mesye, m pa vle fè video sa, men mete, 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 mete bagay nan tèt nou tande, please. Fanm p ap fini gason m. Al travay. Gen yon travay ou fè. Ti gason sa w gen an l ap aprann de ou. Ti fi sa w gen an l ap aprann de ou. Vann tout sa w gen pou al nan yon lòt peyi pa vle di mizè fini. Sa pa vle di ke w ap ka bay pitit ou manje tande frè pa m. E w pa t sipoze ke pou w ap bat pou w ap travay sèlman pou w bay pitit ou manje. Ou vo plis ke sa, w se yon ti Bondye. Li pa t youn ke lòt, se Asnick Belizaire.